Ki moun ki ekri w la? Ah, on zanmi cheri. Sa vle di pou m la, pou m la ansanm avè w, pou m ta vin trake fanm. Telefòn ou toujou gen kòd. Ou pa ban mwen non. Ou pa ban mwen, w ap vin zouk. Sa vle di pou m la, pou m ta vin trake fanm. Ou te gentan ekri, moun nan voye mesaj la. Cheri, ou arete fè jalouzi sa bay. M pa renmen konsa. Bon, m la w ap ekri, w ap voye mesaj ba mwen. Bon, ou konnen m pa vakabon cheri. An se ou sa? Se pa dat ou achte yon bagay nan men m. M pa janm wè w kounya men kote m vin jwenn ou ak Momo. Frèt m non pitit se kòb m pa gen. E a frèt ou? An wi m tap gentan bo w. On jenn fanm gra tankou m e chak bouda w, me jou anfòm. Pou achte pou 1000 goud nan men m. Ou pa ka peye m ni. Sa k pi mal, sa k pi fè m mal la. Talè, talè, tande, tande, poukisa nou vin fè diskisyon sa la? A fè m l achte, m pa janm wè l. Depi m fin achte la m pa wè l. Cheri m pa fatige w. Sa vle di pou 1000 goud epi w vin derespekte konsa? Epi m derespekte m paske m wè ak nèg. Epi m pa ka peye. Ou pa gen respè pou dyaspora menm non. Ki sa k te Bon, ki bon, Dawol gentan konnen mari w e ti boujwa li ye l ap ka jere sa. Epi pa janm fè derespektan sa ak madanm mwen ankò tande. Pa janm fè derespektan sa. Ban m kòb la, m pa peye. A vin jere madanm mwen pou yon ti kras monnen. Li gen yon nonm, l ap achte kredi pa ka peye. A fè ti rizib men. A fè ti rizib bagay. Yon ti 1000 goud ap enpoze w. Cheri, ou konn mennaj ou renmen w, bagay ti 1000 goud pa ka fè nou pè. Cheri, ou konn gen ti bagay m bay jere, m pap ka rete non. W ap prale? M ap prale. Ok. N a wè? Dakò baby. Dakò. Ay! Nou bon sou mawozo a. Ou pa gade konbyen kòb li ba w? Oh! Genlè mawozo a bon sou nou.